Bèl bonjou, bèl bonswa, bon solèy e ak tout moun, ak oditè, oditris Radyo Bawon Entènasyonal, e a chak grenn moun ki toujou branche Radyo Bawon Entènasyonal, ke se swa sur YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, ak sou sit web nou, www.radiobaroninternational.com. Se yon plezi, yon kè kontan pou nou antre lakay ou maten an, pou nou pote pou ou pwovèb kreyòl la, pwovèb jounen an. Kòm nou konnen, chak semèn, chak jou, soti lendi pou rive vandredi, nou pote pou ou yon pwovèb jounen an, yon pwovèb ki pou ede w pase yon trè bòn joune, pou ede w konprann lavi an e pou medite. Ebyen, maten an, jodi lendi an, lapawoli grandèt lan, li pati konsa: Kondisyon ki bat kòk. Se kondisyon ki bat kòk. Se kondisyon ki bat kòk. Ebyen, se on lapawoli pou ede w respekte pawòl done. Pou w respekte dizon ke w te genyen avèk yon moun. Paske lè moun nan te di l ap vann ou sa pou tèl pri, oubyen l ap fè tèl bagay pou w ap peye l tan, lè moun nan fini i rann ou sèvis lan, ebyen ou sipoze ba li sa ke w te pwomèt li an. Paske lè w pa remèt, lè w pa ba li sa w te pwomèt li an, ebyen sa rele ou pa respekte sa w te dakò ak li an, se li pou peye li, paske ou te gen yon dizon 50 dola, ou te dakò, kon bagay la fin fèt, ou estime ke 50 dola a twò wo, li twòp pou ta ba li, w ap di se 25 w ap ba li. Ebyen, nan ka sa a, se kondisyon ki bat kòk. Kondisyon w te gen avè l la, se li pou w peye, se li pou w respekte, paske se kondisyon ki bat kòk. Ou pa ka lonje li 25 dola. Non, ou pa kapab ba li l sa konnya. Se pa antant sa a ou te fè ak li. Ou te gen antant 50 dola. Ou tou ba li 50 dola. Ke l te moute pri a sou ou, li te fè yon travay pri l pa vo, sa se bagay nan kondisyon ki te bat kòk la, se sa ou te konkli avè l. Ebyen, kondisyon ki bat kòk, di nou nan an kòmantè, ke se swa sou YouTube, Facebook, Instagram e sou sit radyo a, di nou sa w panse de pwovèb sa a, kondisyon ki bat kòk. Epi n ap swete w pase yon bòn joune e rete tann e lòt emisyon k ap vin nan radyo a pou jounen an. Ap gen kozri vodou, le pouvoir des magique des plantes pou jounen lendi an. Rete tann lòt emisyon yo avèk lòt yon pakèt lòt sipriz k ap gen ankò pandan jounen an. Nou swete w pase yon bòn joune, yon bon lendi, bòn semèn. Kenbe la, pa lage. Se Radyo Bawon Entènasyonal ki te pote pwovèb sa a pou ou jodi a.